Bon, Leyoo, sa w ap di konsa? M panse manman w, papa w pa ka fè chwa pou ou. Ou pa ta kwè sa. Chwa se ou ka toujou fè. Men li ka mete w nan yon bon chemen, li ka toujou ba w konsèy paske se paran w li ye. Men, pou byen di w, m p ap rete nan pale anpil, so m ap jis di w ke m renmen w. Èske nou ka renmen? Jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Poko janm sezi konsa. Granm maten sa, epi tou pou la premye fwa ou wè m, ou gentan renmen m, non. M pa dakò chwa sa. M gentan panse sa se yon renmen pou enterè l ap ye. Negatif. Vòlè! Nèg sa yo! Renmen pa gen sa non. M te gen dwa kwaze avè w jodi an la. Epi tout bagay fèt, nou fè tout sa k posib wi. Afè de bagay w ap pale m de paran cheri pa gen sa. Mwen menm mwen vle jodi an ou se mari m, ou se tout mwen menm pou m ap pase avè w chak segonn. Èske w wè nan kisa ti jèn nan al met tèt li? Èske w ap aksepte m nan vi w? Kòm mwen wè ou fòse m pou m renmen avèk ou, mwen dakò w nan vi m. I still love you.